Bonjou, bonswa tout abòne m yo, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon ti videyo pou nou. Anvan nou fè w viv videyo a, n ap mande w silvouplè abòne pou nou, like, e pa bliye kite ti kòmantè pou mwen, e pataje pou nou silvouplè. Pou w abòne, ou menm ki pa konn kijan pou w abòne, li byen senp, w ap annik klike sou klòch la, w ap aktive ti klòch notifikasyon an, lè sa w ap kapab jwenn tout videyo m yo a chak fwa mwen lage yo. Ebyen mezanmi se Fantom, atis pa nou an, ki jwenn yon chat mawon mimi myaw k ap vòlè sou non l depi lontan. Misye pran 400 ewo sou non Fantom, l ap sal non Fantom. Fè nou swiv kòman kijan Fantom t ap trete misye. Ann swiv avèk Fednaelle Fans. E pa mwen ki fè sa. Fò w pa fè sa. Si m rele w depi lè m konn bagay la m ap rele w, m rele w, m ap pale avè w, m di w bay bagay sa a valè. Mete m anba vant. Oh pou m mete w anba, sa w ap fè a la, w ap fè bagay mal sou nou pou m mete w anba vant. Ah monchè. Bon si w ka fè sa menm si yo te ka ban m pwazon. Ah ou fè inasman Ayiti pou eta sa la ou vin fè sa la. Epi ban m di w se pa la si w vle tande. Asye monte nan, ban m bon pawòl. Ou konn konbyen derespektan m pran pou bon travay m ap travay isi a? Non, yo pa bay misye kou non, yo pa bay misye kou. Ou konn konbyen mizè m pase pou m fè non sa ki rele Fantom nan? Ou konn sa k fè m mal nan bagay la anba? Men m te jire devan Bondye m pa gen dwa kite anyen rive w pou w al lakay ou. Yeah. Se non Fantom yo te itilize, pa t pwoblèm non menn. Ou fè pyès sou non bon non. Ou fè ak de nesans, ou fè lisans menn. Li pa fè sans big man. Li pa bon. M fin fèl epi m moute isi, m pa moute a okenn pyès ki pa pyès pa m. M moute a tout pyès mwen isi. Nou mechan anpil wi papa. Nou mechan anpil. Jeneral Fantom, nan sa m ap fè a, men m pa, wè m renmen w anpil. M renmen w. Ou pa renmen m monchè, m pa vle wè di ke. M pa renmen w nan sans ke. Pito pa lon an, pa di m renmen. Non men chache lavi w pa ka, mesye, wo mesye. Ah mesye, kite m pale Ou wè mo renmen an pa mete l la menm. Pase si w renmen yon moun, w ap toujou vle byen pou moun nan. W ap pwoteje moun nan. Okontrè renmen, pa met renmen an. Baz, e ou konn kisa ki rive m di w? Ou chwazi move moun pou fè sa. Èske w sonje lè m pale avè w m di w m ap jwenn ou kanmenm? Lè m pale a misye, m di misye ou konnen m ap jwenn ou kanmenm? Ou sonje m te di w sa? Men ouvè sòti pou m jwenn ou. Se yon silans. Gade jodi a m jwenn ou. Ou konn si Ayiti men si m pa tap touye w, m tap pran m rele lapolis m fè mare w fout ou anndan. Paske wè, wè sa, wè fantom sa pa ti dyanm. Malgre m a 40 an, 20 an karyè m ap goumen toujou paske pou m pa nan fè bagay ki lèd, pou m pa fè bagay ki sal. Fantom, se sa, kote misye a la, sa mete l nan prizon, vre a m lage l nan prizon. Yeah, nou gen dwa fout fè mete w nan prizon la. Kote w ye la kounya la? Depi se game sa ap vin regle. Grenn bagay pou di misye Fantom. Èske w konn Fantom, ou an afè avèk pi move grenn nèg ou konnen an ki gen plis move grenn nèg dèyè l yo? Non, misye konsa. Ou renmen l konsa? Non, pa manyen nèg, mesye. Ou konn Fantom gen plis grenn sal dèyè l nan Kesyon sa pa t sipoze poze misye li. Paske wè nan tout ou sot pran misye a pa nenpòt moun ki ka al. Vwala. Èske w konn sa zanmi? Reponn nou kesyon sa. Èske w konn Fantom gen plis move grenn dèyè l nan tout nèg nan game nan? Ok, poze, poze mesye, poze, poze. Jeneral la fè m kontan. Non monchè m pa vle m ankò m ap Fantom, si e kenbe n ap kenbe, n ap fè, n ap kontinye pa stop. Yo, ou sonje m di w pa manyen nèg a man. Wè lè ou manyen misye m ap fout ou pakèt djòl tande. Lè ou manyen misye la m ap kraze w. Leve pase w dèyè la man. Leve kò w dèyè la. Gèt manman w. Sa m di w la e klè. Mete nou kote si Èske w konnen la kounye a menm nèg nan Ayiti wè vizaj ou. Èske w konnen apre jodi a, yo Peter, ban m ba nou, yo, yo, Èske w konnen, kounye a, ou konn sa fè m fè live la m mete w, pou moun wè w? Se pou lè. Wè, jodi a la m ba w chans. M pa Bondye non. M swete sa. Ou konnen menm lè w kite kote w ye a, nenpòt kote w ye, m ap jwenn ou. Menm jan m te di premye fwa m di w m ap jwenn ou kanmenm. Paske nou pran misye a tout fanmi l. Tout moun yo nan machin nan la. Tout fanmi yo nan machin nan. Men kounye a, imajine w. Kòm ou pa pral santi moun ki te konnen w bò lakay ou y ap gade w konsa. Kijan w santi pral santi kounye a? Mwen, asireman gen moun bò lakay ou ki anba live la k ap gade w. Kounye a kòman w pral gade? Ou pral ka gade. E pa kesyon de pa m ap pale w, m ap pale w de pèsonalite pa w. E pou y ap di pa w la, y ap di pa w.